Onè pou zansèt nou yo ki te fè 1804. Onè pou jeneral Desalin, Petyon, Kristòf, Kapwa, Tousen elatriye. Se yo tout ansanm, ak anpil lòt non nou pa site, ki te dispoze bay vi yo pou libète blayi sou bout tè sa a. Chak moun, chak Ayisyen, kèlkeswa kote w ap viv, kèlkeswa kondisyon sosyal ou, koulè po w, chak fwa ou mete pye w sou bout tè sa a, se enèji tout zansèt yo ki vwayaje sòti kote yo ye a pou vin vizite w. N ap fete jodi a 216 lane endepandans peyi nou. Bèl ti peyi ke nou renmen anpil la, Ayiti. Ayiti te vin premye peyi nwa endepandan nan mond lan. E nou te dezyèm peyi nan Amerik la ki pran endepandans nou aprè Etazini Damerik ki te fè pa l la nan lane 1776. Nou vin yon pèp, yon peyi, Ayiti cheri, yon nasyon lib, granmoun tèt li, yon eta endepandan de yon sistèm peze souse ki pa t rekonèt moun kòm moun, paske esklav yo, yo te trete yo pi mal pase yon objè. Nou koupe fache ak 312 lane lesklavaj, sòti nan lane 1492 pou rive nan lane 1804. Ak tout fòm diskriminasyon, ak tout fòm eksklizyon. Anpil san te koule pou jenerasyon k ap vini yo pa t konnen menm doulè sa yo, menm mizè sa yo, menm tribilasyon sa yo, menm imilyasyon sa yo. Viktwa lame endijèn nan sou lame fransèz la te etone lemond antye. Lòt gwo puisans kolonyal esklavajis yo t ap mande kijan li fè posib pou ansyen esklav nan lakou Sendomeng yo rive revòlte, jiskaske yo deklare tèt yo endepandan. Revolisyon ayisyèn 1804 sa a te sakaje tout sistèm kolonyal esklavajis la. Nou te reyabilite ras nwa a. Nou te vin yon sous eksperyans, yon sous lespwa, yon sous kouraj, yon egzanp pou tout pèp ki t ap viv nan esklavaj ak kolonizasyon. Nou te transpòte van libète, van egalite, van jistis sosyal nan mond kolonyal ak esklavajis la. Wi! Se konsa anpil lòt koloni te leve kanpe apre nou, tankou Kiba, Matinik, Gwadloup, Pòtoriko, Brezil, Babad, Dominik, Ondiras elatriye. Nou te sipòte anpil mouvman endepandans nan anpil peyi nan Lamerik Latin nan. Malerezman, apre 2 lane deklarasyon endepandans nou, akoz de asasina papa nasyon an Jean Jacques Dessalines, peyi a pral tonbe nan yon enstabilite san rete ki gen anpil enpak sou sistèm politik, ekonomik ak sosyal tout nasyon an. Frè m ak sè m ayisyen, ayisyèn, pèp ayisyen, etranje k ap tande m nan moman sa a, mwen fè rapèl istorik sa a pou m montre nou lè gen linite ak linyon, ki mèvèy nou ka fè, ki eksplwa nou ka akonpli. Lè gen linite ak linyon, li bay premye janvye 1804. Lè gen linite ak linyon, chenn esklavaj kase. Lè gen linite ak linyon, li bay estabilite ki se kle devlopman ak kwasans ekonomik. Lè gen linite ak linyon, nou vin pi fò, pi djanm nan konbat soudevlopman, nan poze pwoblèm yo e jwenn solisyon pou yo. Lè gen linite ak linyon, nou p ap fè diferans ant moun anwo ak moun anba, ant moun rich ak moun pòv, ant moun po nwa ak moun po klè, ant moun andeyò ak moun lavil. Linyon fè lafòs, men anpil chay pa lou, se deviz nou. Chak fwa nou divize, chak fwa nou dezini, nou touye yon lòt fwa ankò Papa Desalin. Nou touye Tousen, nou touye Petyon, nou touye Kristòf elatriye. Chimen divizyon, se wout latwoublay. Wout latwoublay mennen nou nan dezòd. E dezòd se manman vyolans. Vyolans ap mennen nou tou dwat nan twou lamizè ak povrete. Menm jan, yè, mwen te gen chans al vizite yon kominote nan Preskil Mòl Sen Nikola, mwen wè, je klè, sa petèt gen de moun k ap viv nan peyi Dayiti wè nan rèv, yon moun k ap viv nan kay ke w pa menm ka ba l non. E poutan, li fè edikasyon yon pitit fi ki rive fè filozofi l. Madanm sa a k ap gade m, k ap tande m jodi a, mwen di l ke Leta pran angajman devan nasyon an pou ke pitit ou a ki fin fè filozofi, li ka al kontinye lekòl pou l rive retire w nan sa m te wè w la. Divizyon mennen nou, jan m soti yè wè nan Mawouj, kote gon gwo motè k chita nan yon kay, e poutan pa gon bout fil pou bay moun yo kouran, paske divize pou reye kenbe moun yo nan fènwa. Divizyon mennen nou nan soudevlopman, jan yè mwen wè sou wout nan zòn Dame, nan zòn Dodàn, ki eta wout nan zòn sa yo. E poutan, wout sa yo, yo la depi lakoloni. Divize pou reye pa janm pèmèt nou met tèt nou ansanm pou n ka di moun sa yo se moun yo ye tou, fò n ka retire yo nan malsite, mizè ak endiyite ke y ap viv. Pèp ayisyen, anpil zye brake sou nou. Premye janvye 2020, premye janvye sa a, dwe yon moman refleksyon. An nou pwofite okazyon sa a pou nou gade tèt nou nan glas. Paske anivèsè se moman souwè. Men se moman bilan tou. Souwè yonn ak lòt pou sa nou ta renmen ki bon rive. Bilan pou nou gade kote nou soti, kote nou ye kounye a, e ki kote nou dwe rive ansanm. Konnen ki wout n ap pran ak peyi a. Paske, kèlkeswa kote w soti, kèlkeswa pati politik ou soti, kèlkeswa ideyoloji politik ou, ou pa ka pa konsène pa mizè, fènwa, sifaktirasyon, fwod ak evazyon fiskal, mank aksè a kredi, nou tout konsène pa sa yo. Jodi a, se chenn nan sèlman ki kase nan pye nou ak nan men nou. Men nou toujou rete esklav povrete ekstrèm. Nou toujou rete esklav ensekirite. Nou toujou rete esklav blakawout. Nou toujou rete esklav kontrebann. Nou toujou rete esklav sifaktirasyon k ap fèt nan Leta. Nou toujou rete esklav fwod ak evazyon fiskal. Nou toujou rete esklav mank aksè ak kredi. Sa vle di, nou toujou kenbe yon kategori moun nan mizè paske nou pa deside fè Leta tounen yon Leta sèvitè ki pou vin sèvi nasyon an. Nou pa deside retire Leta anba grif yon minorite pou n mete l o sèvis yon majorite. Nou pa deside yonn gade lòt nan zye pou n di nou menm elit yo, moman rive pou n met tèt nou ansanm, pou n ka travay pou sa ki pi fèb yo. Lajan kontrebann, lajan fwod ak evazyon fiskal, lajan sifaktirasyon, se kansè pou peyi Dayiti. Nou dwe konbat yo ak tout fòs nou. Fòk Leta, nou ka nimerize l, nou ka rive nimerize administrasyon piblik nou an, pou l ka lite efikasman kont flewo sa yo. Refòm n ap fè nan sektè enèji a enpòtan anpil si nou vle mete peyi a sou chimen devlopman. Nan 9 milyon moun ki pa gen kouran lakay yo nan Karayib la, 7 milyon nan moun sa yo twouve yo nan peyi Dayiti. Se pa yon aza. Se yon chwa ke elit yo fè pou konstwi yon Leta k ap travay kont pèp la. Kouman w imajine w an 2020 genyen anviwon 70 pousan moun nan peyi a k ap viv san kouran lakay yo? Mande moun k ap viv kay vwazen, moun k ap viv nan Jamayik, moun k ap viv nan Bahamas, ki kantite moun ki pa gen kouran lakay yo. E poutan ou menm, sa pa deranje w. Men mwen menm, ke pèp sa sot bay gwo chaj sa, misyon sa, li deranje m. E se pou sa m ap travay, pou ke pwoblèm sa yo, yo rezoud. Pèp ayisyen, sè m ak frè m yo, mwen te pwomèt nou pou m te ban nou kouran 24 è sou 24. Mwen pa rive fè sa nan delè mwen te swete a. Mwen pwofite de gwo jou sa a pou m eskize m devan nou. Mwen te mal evalye fòs ki anfas mwen yo. Fòs sa yo pwisan anpil. Yo pran fòm ak koulè yo vle, lè yo vle, kote yo vle, pou kenbe sistèm peze souse a an plas. E yo kaptire Leta a depi ti kòkonm t ap goumen ak berejèn. Yo kontwole pi gwo enstitisyon nou genyen nan peyi a pou defann privilèj ak enterè yo. Nou tout wè aklè nan ki nich koulèv mwen fouye men m lè m deside angaje m nan yon seri de refòm andedan peyi sa a. Mwen te pran kouraj mwen ak de bwa m. Mwen te mete kanson m nan tay mwen, jan nou te mande m li, pou m te fè sa. Men, jan m sot di l la, mwen konprann e m konnen sa k ap bon pou peyi a. Men m ap di nou, pèp ayisyen, batay la di anpil. Li di anpil, anpil. Men pa gen pèsonn, mwen di pa gen pèsonn ki pi fò pase Leta lè li deside mete lòd nan dezòd. Mwen konprann tout soufrans ak mizè n ap andire. Mwen pa janm bliye, mwen di nou sa, pa janm bliye ke se nan mitan nou mwen soti. Mwen pa ka trayi nou e mwen p ap janm trayi nou. Bagay yo difisil, se vre. Se nan tèt ansanm n ap ka jwenn bon jan solisyon pou retire peyi a anba dan koulèv 7 tèt sa a ki se blakawout, sifaktirasyon, ensekirite, povrete ekstrèm, kontrebann, fwod ak evazyon fiskal, non aksè ak bon jan kredi. Bagay sa yo, se yo ki mete Ayiti nan kalfou danjere sa a ke li ye jodi a. Se yo ki mete peyi a sou wout mizè ak soudevlopman. Bagay sa yo, se yo ki fè gwoup politik vle fè afwontman yonn ak lòt. E bagay sa yo, se yo ki enspire m, ki di m ke jodi a se yo pou m konbat. Men se pa frè m ki nan opozisyon politik pou m al konbat. M pwofite de premye janvye 2020 an pou mesaj la ke m ap pale, ke m ap di depi kanpay elektoral mwen. pou m di tout moun ki deside fè politik nan peyi a, se pou nou met tèt nou ansanm, pou n kapab jwenn bon jan akò, pou n ka jwenn bon jan solisyon, pou n ka mete yon gouvènman kanpe, pou nou al rezoud ansanm pwoblèm pèp la. Peuple haïtien, chers compatriotes, mesdames, messieurs, le 1er janvier 1804, nos ancêtres nous ont donné une nation. Cette nation, c'est la source des motivations de nos raisons d'agir. Toutes les mesures de développement ou de bien-être font référence à un cadre national. La construction de la nation est préalable aux initiatives et aux décisions devant conduire à plus de bonheur collectif. Il nous faut avoir le courage de reconnaître que nous n'avons pas réussi à nous construire cette maison commune qu'est la nation haïtienne. L'État lui-même s'est érigé contre la nation. Il est donc venu le temps d'expliciter cette idée programme selon laquelle nous nous, nous proposons de transformer l'État pour transformer la société. En fait, notre pays n'est jamais sorti du pacte colonial, des structures coloniales de Saint-Domingue. Les anciens esclaves devenus paysans ont continué pendant tout le 19e siècle et jusqu'à la seconde moitié du siècle dernier à produire les denrées que les bords de mer exportaient aux anciennes métropoles coloniales. Ils n'ont jamais eu ni route, ni école, ni hôpitaux, ni eau, ni électricité. L'État, notre État, n'a servi qu'à garantir les conditions de reproduction de cet ordre postcolonial. Tout l'État a servi à perpétuer cet état de choses. Ceux qui continuent à s'enrichir trouvent normal qu'ils ne paient pas de taxes, trouvent normal qu'il ne puisse exister aucune compétition, trouvent normal qu'ils fixent les prix aux consommateurs et surtout quand ce consommateur, c'est l'État lui-même. L'État, en somme, n'existe que comme source de rente sous différentes formes. De cette façon, des groupes se sont enrichis sans jamais participer à l'effort de production, de création de richesses. Ils se sont enrichis aux dépens de l'arrière-pays, du pays en dehors, qui maintenant peuple nos quartiers défavorisés. Nos élites n'ont jamais su construire la nation où tous pourront se retrouver pour la poursuite de rêves communs à nous tous. Il est regrettable que les quartiers défavorisés soient aujourd'hui instrumentalisés pour la poursuite d'objectifs contraires à l'idéal de Dessalines de construire une nation aussi pour ceux dont les pères sont en Afrique. Comment ne pas nous le rappeler en ce 1er janvier, date à jamais sacrée dans l'histoire des libertés? Transformer l'État pour transformer la société. C'est mettre fin aux multiples liens par lesquels l'État est tenu en otage pour l'empêcher de répondre à ses fonctions primordiales de renforcement de la cohésion nationale, de garantir la sécurité des frontières, des vies et des biens, de collecter les ressources nécessaires à la réalisation de ses fonctions, bref, de se mettre au service de la nation. L'État doit prendre le contrôle des frontières par le contrôle des douanes maritimes, terrestres et aériennes. L'État renforcera la cohésion nationale et sociale par la sécurité des voies routières qui permettront aux personnes et aux biens de circuler librement, par le renforcement de nos institutions scolaires, par des programmes d'action civique pour des jeunes de toutes les couches sociales. Cette transformation ne se fera pas sans résistance, qui prendra des couleurs différentes et qui, pour se justifier, développera des discours faussement rassembleurs. Encore une fois, nous invitons tous les fils et toutes les filles de cette nation, toutes les forces sociales, économiques et politiques, toutes les élites à construire un lendemain meilleur pour les générations à venir, à être positifs, à ne pas chercher de prétexte pour encore une fois rater l'occasion de se retrouver sur le chemin de l'histoire ensemble. L'histoire ne nous pardonnera pas, vous et moi. Quelles que soient nos divergences politiques, nous devons nous donner la main, nous asseoir autour d'une table pour discuter ensemble des réformes qui permettront au pays d'être gouverné, d'être mis sur les rails du développement durable. Mes chers compatriotes, en ce début d'année, de nombreux défis interpellent notre nation. Nous devons les relever tous ensemble, dans la fraternité, dans le respect des lois de notre pays, de nos institutions, dans l'esprit de concorde nationale. Haïti est pour nous un précieux héritage. Chérissons-le, aimons-le, sauvons-le. En ces temps difficiles, croyez-moi, je consacre toute mon énergie, toute ma force, toute ma volonté au service de la paix, de l'unité et du progrès de notre cher et beau pays. Chers amis et partenaires de l'international, le peuple haïtien vous sera infiniment reconnaissant de l'avoir accompagné tout au long de l'année 2019, qui a été somme toute épuisante pour nous tous. Le peuple haïtien compte sur vous pour les jours et les ans à venir. Bonne et heureuse année 2020 à vous tous et à vous toutes. Vive la République, vive Haïti. Je vous remercie.